Wè legliz la. Li lonje dwèt li moutre Maseya tout kay yo. Li di tout kay sa yo se kay m fè pou kretyen. Ajimal pa t kretyen. Ajimal pa t pastè. Kòman l fè fè kay pou misyonè? Li bay pastè yon kle, li di l pran chanm sa a, ou mèt rantre. Pastè antre pou e, pastè a eklate yon adorasyon anndan. E pa louwanj non frè m, adorasyon, rale bab Bondye, rale zòrèy granmoun nan, manyen tèt li, fè ti kap pou li, epi l ap dòmi, pandan l ap dòmi, l ap desann, e depi l desann, l ap opere mirak. Ti pay, m gen 4 kochon. Li rele Kamèn, li di l gen 4 kochon. Li rele Gérald Flérangis Latibonit, li di l gen 4 kochon. A de a 11 è, fò n gentan nan Kafou 2, ki se Kafou randevou. A 11 è 30, fò n gentan nan Kafou 3, ki se Kafou Konvre. A 11 è 45, fò n gentan nan Kafou 4, ki se komisarya Mondevizib, anfas legliz katolik la, ki se tribinal Lisifè sou latè. A minwi mwen 1, fò n gentan devan Grann Brijit nan baryè simityè a pou l ban nou òd de lawout pou nou rive devan Bawon Lakwa. E pa papa Bawon, kolonèl Bawon, ti Bawon Sanmdi non. Plen bawon nan simityè a, men bawon k reskonsab la, li rele Bawon Lakwa avèk madanm li ki se Èzili kriminèl, toulède siyeje nan simityè.